Bon, moi, ça n'allait pas bien du tout durant la journée. Mais maintenant, je me sens un peu mieux. Je peux reconnaître les gens. Je peux parler avec eux. Et encore une fois, je vous remercie. Je vous remercie beaucoup. Merci pour tous les appels. Bon, mezanmi, jan nou wè bagay yo la, bagay yo konplike pou Ti Bang. Deranje anpil. Deranje anpil psikolojikman Dibango. E anpil moun, mwen m panse ke de sa, pou sa mwen konstate e de sitiyasyon an, mwen panse m p ap pale de li ankò. M pa, m gen envitasyon petèt pou m ta pale de sa nan dòt medya, moun k ap rele, mwen se dènyè entèvansyon sou kesyon sa. Psikolojikman, Dibango pa byen ditou. Misye pa ka sipòte presyon sa k gen nan lari a sou kesyon sa. E mwen fèmen, mwen fèmen, mwen fèmen sa, paske mwen gen enfòmasyon ki rive jwenn mwen ke psikolojikman, il ne se porte pas bien. Psikolojikman, Dibango pa pote l byen. M pa bay plis detay, m pa bay twòp detay, men il ne se porte pas bien psychologiquement. Sitiyasyon an afekte l, m ta swete nou kanpe bay opinyon sou kesyon sa. Ok? Sa m ap di a, m pa vle egzajere. Bon, moi, ça n'allait pas bien du tout durant la journée. Mais maintenant, je me sens un peu mieux. Je peux reconnaître les gens. Je peux parler avec eux. Et encore une fois, je vous remercie. Je vous remercie beaucoup. Merci pour tous les appels.